Hey, Erika! Depi lè pa m pati a, l pa janm rele w? Non, mwen, mesye sa pa rele m non. Oh, ebyen l rele Melchie. Sûrement, l genlè rele l, e li t pitit prefere l la. Hey! Hey, Melchie, m pale w. Men mwen wi, pale rapid sòti m ap sòti. Epi Melchie pa m pa janm rele w? Wi, poukisa? Kòman fè l rele w li pa rele nou? Nou menm nou pa pitit? Epi se mwen ki di sa. E pa sa pou w di non. Kòman fè l rele w nan telefòn li pa rele nou? Li pa gen nimewo nou? Kòman si l pa gen nimewo nou an? Sa vle di e sèl li pa rele nou? Bon l gen nimewo nou li pa rele nou epi e mwen menm nou debat, avè m nou pale. Nou santi sa n ap di nou, sa n ap di nan la gen sans. Mwen m pa konprann bagay sa mwen menm. Mwen toujou pale a papa m. Mwen twouve l nesesè pou m pale a papa m chak jou mwen fè l. Ou pa bezwen konn si se li k rele m, si se mwen k rele l. Sa twòp pou konn. Nou fin pale sa n t ap di? Ou pa bezwen di M ap pale avè w, w ap rete pou w tande m k ap pale avè w. M pa wè anyen serye n ap di m la. E nòmal pou m pa vle rete. M gen bagay ki pi serye m pa tande. Chak jou sòti, kòmsi chak jou sòti. E sa w t ap di m? M panse w te gen yon bagay ki te pi serye pou te pale. M gen lòt bagay pou m pale pou al regle. Anyen konsa. Sa k pase? Sa k gen la m dèyè a m tande pil pale anpil sa yo? Sasou? Sasou? Wi manmi. Sa w t ap fè anndan la? M te kouche. Ok. Manje m te prepare a ou te renmen l? Wi. Ou manje l? Ok. Mwen rele w pou m pale avè w la paske w toujou ap mande m pou papa w. Vin chita sou mwen. Paske w toujou ap mande m pou papa w. Sèl sa m ap di w, evite mande m pou mwen. Paske papa w se yon vagabon li ye, se pou vagabon, se vagabon l ap fè nan lari a. Bon, ou wè se mwen menm ki la avè w, se mwen k manman w, se mwen k papa w. Ok? Evite mande m pou mwen. Mwen swete w pran lekòl ou oserye pou w ka fè bèl mwayèn, ok? E m pa vle ni dezyèm, ni twazyèm. Se premye pou ban mwen, ok? W ap fè efò a? Wi, madam la. L ap difisil. Oh, w ap fè efò, w ap etidye dayè m pa ba w anyen pou fè, m pa ba w travay pou fè, se sèl la youn pou sèlman pou annafè, ok? Ok. Dakò bebe, ou pwomèt mwen sa? Wi. Dakò cheri. Mèchi manman. Pa papa m rele Mèchi li pa rele nou. Se sa t ap diskite la. Vin pale w, tounen, tounen. Leve, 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 vin chita la. Vin chita nan mitan timoun yo. M bezwen konnen, kijan papa m fè rele Mèchi, li pa rele nou. O milye. Gad yon pwoblèm pou mwen nan kay sa mezanmi. Kounye a m ap tande nou wi. M pa konn sa k ap pale a non, men sòti m ap sòti m wè medam yo kanpe m sou wout la. Sa se pa yon Wi, bagay serye. sot mande l manman kòman fè papa m rele nan telefòn li pa rele nou e sa k t ap diskite la bay manman m bagay la jan l ye w ap vin di konsa w pa konnen an. E sa k t ap E sa k diskisyon an? Wi, wi, e pou sa. Mèchi k rele papa l oubyen papa l ki rele l? Papa m rele Mèchi manman li pa rele nou, kòman l fè pa rele nou? Men èske nou menm nou konn rele papa nou yon jou tou? Prizon w ap pran pou Mèchi, e pa sa m ap di w manman. Men se pa pran m pran pou li. E pa sa m ap di w non la. Si l pa rele li afeksyon pase nou. Lè w vire pawòl la e pa sa n ap di w la. Men si l gen plis afeksyon pase nou. M santi m gen pwoblèm nan kay sa ansanm avèk medam sa yo. Gad yon mirak mezanmi. Men toujou rele, li toujou pran san l, li toujou pran tan l pou l rele papa l. Menm lè l nan lari li toujou rele papa l, nou pa fè sa nou menm. E pa sa non, papa m ki toujou rele l, se sa pou di. Kòman fè papa m toujou rele l, li pa rele nou? Se yon pwoblèm pou mwen nan kay isi a, m pa konn kisa pou m fè. Ofennkont, m pa konn sa m ap fè avè nou. Nou 3 sè pou nou mete tèt nou ansanm pou nou viv. Chak jou n ap viv tankou chen manje chen, hing hang tout jounen nan yon kay. Poukisa n pa met tèt nou ansanm pou nou viv? E konsa m leve nou? M resi pa kapab ankò. M poko fin avè w non Mèchi. Medam ban m yon ti tan m fè yon ti bagay a Mèchi. Aprè sa m a vin jwenn nou. M kouche byen pwòp pou n pa kouche yon diskisyon, yon diskisyon, yon diskisyon. Oh Jezi papa. Men ou menm tou poukisa w oblije konsa nan mitan yo ansanm avè yo? Poukisa w konsa avè yo? Ou konn tout bagay deja, m pale w tout bagay. M eksplike w tout bagay deja. Yo menm yo pa konnen. Poukisa w kanpe konsa ansanm avè yo? Ou panse m ap gen kè pou m alèz avè yo jan m te ye avan an? Ou gen rezon. Men sof ke se mwen k pou aranje sa. Se pa jan w ap viv lan la, se pa sa k pral ranje sa. Se mwen k dwe ranje l. Se avè m pou pale, se avè m pou gen tout pwoblèm nan. Se mwen avè w ki pou jere tout bagay. Ebyen oke, se sa sèlman w t ap di m? M pral sòti. Nou gen pou n fè w chita pale Melchie. Oke. M ale wi. M konprann ou pitit mwen. M konn tout sa w ap travèse a. M ap vini. Ok baby. Oh Jesus. Men mwen wi fi, mwen ap plede rele m sa rete men mwen wi. Kòman w ye? M la wi. Kòmsi w vin la ou pa menm salye m, men mwen men mwen. Ah m bliye. Ah m rele w vin kote m kounya w pa gen volonte pou vin kote m. Non e pa sa, m wè w rele m anpil e m panse se yon bagay ijan petèt. Ah ou konnen menm pa menm pwoblèm yo. Pwoblèm a moun lakay ou yo? Wi. Sa gen avè yo la ankò? Ah ou te konn tout bagay deja m te konn eksplike w. Sof ke m vle w ede m. Paske gen kèk bagay m bezwen konnen. Tankou kisa? M pa gen bon ide pou yo. Ou konn sa deja. Paske se moun m pa vle wè. Kòmsi m ta vle ou ban m sipò. Chak sa m di w mwen bezwen pou ta la avè m pou ede m fè rechèch. Paske nan tèt mwen fòk mwen ta detwi majorite ladan yo. Wi Se kiyès? Vini. Oh, antre non madanm. Oh, ki bon vant voye w la? Ah, m wè m pa wè w. Pase vin wè w sa k pase? Ou pa wè m pa wè m nan lekòl la? M wè sa wi, e sa w gen menm? M gon semèn depi m pa al lekòl. E sa m wè? Yo voye m tounen pou yon bagay ki fèt nan lekòl la. Men kòmsi m wè sa m fè a, m pa kwè m pa wè kòman m pral di manman avèk papa m sa pou yo ta pase lekòl la pou mwen, men m ap jere sa wi, m ap tounen lekòl la pou m pale ansanm avèk moun yo pou yo asepte m antre paske m pa wè mwen menm ki pral di papa m sa avèk manman m pou yo pa ret lekòl la pou mwen malgre yo voye m dèyè paran m. Sak pase Joa m genlè pat vin lekòl banm zen an non kisa li ye? Ou pat vin lekòl non. M kwè sa pase mèkredi ou pat vin lekòl. Paske m tap chache w nan sal la m pat wè w. Kounya la ou konnen ti dam ki rele Edwine nan klas lan? Ti dam ki cho cho a? Vwala. Epi m tande lap pale de yon sijè. Mwen menm ki pa konn sijè lap pale a m bay avi pa m. Oh oh Li pa li dim konsa oh yap pale ansanm avèw. Sèlman manman m. Sèlman manman m mwen ta kite. Petèt, poukwa m pa ta kite Wideline? M wè l pa twò mal non. Men Erika, Erik, moun sa yo sipoze mouri. Men ou bliye si se sè ou yo ye. Ou kont mwen? M pa kont ou, men ou konnen. Pa bliye se sèl ou menm m gen kòm zanmi. M konnen, men se sè w. Ah, ah bon, ou kont mwen. Ou oblije mete tèt avè yo pou mwen. Mete tèt a tèt, mete tèt a kiyès? Avè yo, se sè w yo ye. M te panse w te zanmi m wi. E pa sa, m zanmi w. Ou mèt ale, e pa pou sa m te rele w. M pa t rele w vin fè m lamoral. Mwen rele w paske se zanmi m, mwen gen yon bagay k ap travèse m, mwen rele w pou m eksplike w li. Kounye a w ap vin di m met tèt avè m, met tèt avè m, met tèt avè m. Ebyen oke, kalme w, ou pa bezwen enève. Ok pale avèm, m la pou ou. Èske w dakò pou avèk mwen? Ok. Nenpòt sa w bezwen w mèt rele m. M la pou ou. M la pou m ede w. Kòm se sa w vle. Ebyen ok, sa m ap di w. Ebyen ok, m p ap rete non. Kote w pral la? Ah, kote m prale? Ale. Ou ta mete m devan? M ap mete w devan, m ap ale. Oh, konsa menm? M di l, Poukisa w di m sa, se jis on sijè n ap debat. Mwen m antre nan sijè a tou, m pa wè pou ki rezon w oblije reponn mwen fason sa. Li di m konsa, èske l zanmi ansanm avè m? Oh. M di, men avèk moun w ap pale yo, m gen m zanmi ansanm avè yo tou. Wi, ou gen dwa pou reponn. Wi, m di m ka gen dwa pa zanmi ansanm avè w, men m zanmi avèk youn nan medam yo la k ap debat sijè a. Kounye a la li di m konsa. se lè k lang mwen yo ap pale, se lè sa pou m antre nan konvèsasyon an, mwen menm m pa gen dwa pou m antre nan konvèsasyon pa l la, paske la se baz li yo ye, mwen menm m pa gen baz mwen la. Ou konnen ou pa t vin lekòl. M pa t vin lekòl jou sa a. Epi tou medam yo te yon ti jan ekate m tou, y al nan baz yo vin nan pou y al pale, e sa t fè m te yon ti jan chagren, m antre nan konvèsasyon an tou. Wi, paske m pa t la e pa t gen lòt moun tou. Pito m pa t antre nan pawòl sa. Lè tifi an fin klase m nan, li di m e nan k lang mwen pou m al pale, epi m vin pale nan k lang pa l lan, m rete nan mwen menm. Yo fin bay brek, m sòti. Li frape m. M sòti pou m al achte, li frape m. Kounye a la, m mande l sa m gen avè l, pou ki rezon l frape m nan? Wi. Li di m konsa, e ou menm ki konnen? Oh oh pitit, zen pete. Kounye a la asansè a vin parèt, li mande sa l genyen. Kounye a yo tou ban m chay lan pote, yo di m konsa se mwen menm, yo t ap pale yon bagay, mwen menm m pran bagay lan m fè zen ansanm avè l, e sa t fè tout bri sa yo. Kounye a la asansè a di m konsa al lakay mwen pou m vin avèk paran m. Mwen m pa wè mwen menm ki pral di manman m avèk papa m sa pou yo parèt lekòl la pou mwen. Kounye a la m pral oblije parèt lekòl la lendi si Dye ve m al pale ansanm avè yo pou yo kite m antre. M regrèt m pa t la wi. Ala bagay m t ap fè. Hey! An palan de sa pitit, ann al lekòl ann al jere zen an. Kot Wid? Wid anndan an wi. M wè m vin la m pa wè l dat nou chita la. Rele l pou ou? Rele l non. Wid! Wid! Natacha! Natacha! Kòkòt, vin non. Kòman w ye la? M anfòm wi cheri. Jodi a w ap fè travay? Ah, m p ap fè anyen, vin chita. Kòman w ye la manmi? M anfòm wi cheri. Sa m bay la? Ah, ou konnen, m poze m. Kot Sasou? Li anndan, li la wi. Li ap fè demwazèl. Se pou papa l sèlman mwen l ap mande. Ah, li gen rezon wi pou l mande w pou papa l. Kòmsi w pa janm wè mesye sa a? Yon sèl fwa m sonje m te wè l. Men lè m te wè l la m pale avè l, bon, li fè m malonèt. Li te fè m malonèt jou a, m tou pa adrese mesye sa ankò. Kilè w ap montre m li? Dat m zanmi avè w, ou pa janm montre m li non. Ou bezwen konnen l? Wi. Ebyen, m a gentan fè sa. Ebyen ok. M ap gentan montre w li. Fò w sispann kalkile wi a bagay sa. Ebyen, ou konnen pitit ou pa ka pa panse non. Ou pa pale a Sasou tou? M pale avè l wi. M pale avè l. Li eseye konprann mwen wi, men detanzantan m pa konnen si se sa ki pase nan tèt li toujou ap mande m pou li. Wid! Kòkòt! Vini. Ah, madanm! Kòkòt cheri. Kòman w ye? Ah, m la, sa jan bèl konsa. Dat m pa wè w, konnen sa, n ap fè efò. Mwen m panse se depi w pa vin Amerika ankò ki fè m pa janm wè w wi. Non, m la. Sa k pase? M la, m poze. Sa w regle? Ou konnen n ap lite ak lekòl la. M kontan wi timoun, m kontan. Apre sa, sa w regle menm? Ah, ou konnen pitit. Gwosè dèyè w papa. Konnen sa, n ap fè efò, ou konnen. Pwoblèm pitit, pwoblèm a. Pwoblèm ki nan kay sa sèlman. Ou konnen gran sè m lan, Melchie. Pitit, ti sa se pwoblèm l ap bay. M pa konprann moun kay isit menm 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 menm. Tankou, sa k pase, sa k gen la? Ah, li pa negosye avè nou menm, sa vle di tout tan s on joure, s on pil pawòl anpil. Tankou nou pa pale avè l menm? Non, li pa ba nou bò pou nou ta pale avè l. Kounye a, yon moun tankou Melchie, ou ta vle pou nou ta nan pale ansanm avèk Melchie, ou ta vle kòmsi pou nou ta gen yon tèt ansanm? Non cheri, mwen konnen e sè w li ye. Wi, se sè, valè sè ki pa gen tèt ansanm. Mwen m eseye jere sa, m eseye jere sa, men Erika menm, li vle, li pa bon konsa, li vle goumen a. Kòmsi Melchie vle pran plas li pran. Li, bon, jan m wè la, l pa pran l sè m. Hey, bon Erika, sa w fè ou menm nan kay sa? Ou pa pale avè Melchie, nou pa met tèt nou ansanm? Ebyen mwen menm fò w fè m rekonèt li. M t ap byen renmen rekonèt li. M zanmi avè w lontan, m pa janm konn papa Sasou. M ap gentan fè sa, m ap gentan fè sa. Ebyen oke. Sa w fè menm? M pa fè anyen non, men bèl w ap fè. A ou konnen, m ap fè efò. Oke. Fò w degaje w wi pou w jwenn yon moun pou w fè vi w pitit. Ou pa ka ret chita la paske ou te pran papa Sasou, li pa okipe pitit, li ba w pitit li pa okipe l pou di lòt moun ou pral pran se menm jan l pral fè. Ou gen dwa wè w jwenn li la se yon bon moun. Ou pa ka pran tout moun menm jan. Enben ou konnen ou pa ka prese pran moun konsa non. Men non, fè Sasou lontan. Ou fè Sasou lontan, li pa janm okipe l. Ou pa ka ret chita ap tann. Ebyen, m ap swiv pou m wè. Ebyen ok, piga w dekouraje non, w ap jwenn moun pou fè vi w pitit. Non, m p ap dekouraje. Antouka m byen kontan wè w, m byen kontan fè ti pale sa avè w. Fò w montre m papa Sasou, m bezwen rekonèt li. Ok, m fè sa. Ebyen ok, m p ap rete non, e kote yon moun te soti la, epi m di ban m fon ti pase wè w paske m pa wè w lontan. M p ap rete non, m prale. Ebyen ok, ban m mete w deyò. Ann ale. Ann ale. Pito pito di Wid sa tande, pase e Wid ki nayif mwen menm m pa nayif. M pa bezwen mete tèt ansanm ansanm avèk Melchie. An! Sa l pa vle konprann nan sè ke Melchie se sè l. Ok? Bon, Melchie se grand sè l li ye menm. Sa vle di, li pa sipoze nan joure a Melchie. Sa vle di, gen de bagay nan vi an ki mande fò inyore. Ou pa konprann? Talè, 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 avan w di sa, ban m di w ti bagay. Ou di m konsa m pa respekte Melchie, pa vre? E Melchie ki sipoze gen respè pou mwen, pou m ba l respè a wi. Si moun nan pa gen respè pou mwen, m pral, Louni, m pral kòmsi respekte l tou? Moun nan pi gran li pa gen respè pou mwen, m pral respekte l tou? Ou konprann Louni, m konprann sa. Men m gentan wè s on pès, pès nan fanmi an. Epi tou manman m, papa m se li yo kore. Lè konsa m inyore l mwen menm, m pa wè l mwen menm. Non, li p ap bon konsa, inyore a p ap bon. M inyore l m pa wè l. Li menm lè l wè nou se twaze nou. Li pa. Si nou 3 yon kote epi pou se konsa nou p ap ka ini nou, kòman n ap fè viv? Men kò ok, men kòman manman m ye. Tout sa Melchie fè li asepte. Depi Melchie fè nou yon bagay li asepte. Men depi e nou menm ki fè Melchie yon bagay, li fache. Tout tan m pa la Ericka se inyore Melchie, inyore Melchie, li pa janm tande m, li pa janm tande m. Bon, m'en pa mete nou chita. Enben genlè ou pral inyore l la, e pa mwen menm. Chak pou lè moman m pale avè nou toujou. Ok talè, poukisa ou menm ou pa, ok, ok talè, poukisa ou menm ou mande l, mande l èske l gen tèt ansanm avèk Melchie. M pa gen tèt ansanm avè l, men m inyore l. Ou bezwen pou m gen tèt ansanm ansanm avè l? Non fòk nou jere sa, m pa renmen l non paske se frè nou ye paske si n al viv yon lòt kote fòk nou ka met tèt nou ansanm pou nou viv. Non e li e li menm si l al viv yon lòt kote l pap viv men mwen m ap viv. Wi m toujou di l fò l inyore.